Lanmou entènèt epizòd 2. Depi lè Jak tande vwa Ania, vwa Ania kaptive l. Jak di waw, chak fwa m ap pale a Ania, m bliye tout bagay. M ge dòmi. Li di fanm sa a, li deja madanm mwen. Ania santi menm bagay la. Depi lè Ania kòmanse ap pale a Jak, Ania di waw, mesye sa a li diferan. Li diferan de tout lòt moun ki te konn abitye ap pale avè m. Li diferan de èks mwen. Li diferan de lòt moun ke m te konn abitye rankontre yo. Mesye sa a, ban m tante chans mwen avè l, paske gendwa se moun pa m nan. Jak li menm, antanke bon jènjan, li kòmanse travay bonè, depi vè zòn 5 è di maten. Depi avan li al travay, li di aske fòk li voye mesaj pou Ania. E li voye mesaj vokal pou Ania. E li di aske chak maten, se li menm ki pou reveye Ania nan kabann li. Paske Jak, anvan l dòmi, se Ania ki nan tèt li. E lè li fèk reveye tou, se Ania ki nan tèt li. Li pa vle kite yon ti espas pou lòt moun ta kab pran Ania nan men l, paske li gentan wè nan Ania madanm pa li a. Se konsa Jak kòmanse ap gate Ania. Jak ap rele nenpòt senk sis fwa pou jounen an. M pa bezwen di w konbyen fwa pou jounen an yo tèks. Ania mete jenou l atè. Ania di, Senyè, mwen remèsye w pou Jak ke w mete sou wout mwen. Tanpri, papi cheri, fè ke vrèman moun ke li montre m ke li ye, moun ki eman, moun ki atansyone, moun ki pa ta renmen yon plim pike m nan, fè ke se moun sa li ye tout bon. Tanpri, papa, pa kite l pran tan pou l rantre pou l vin rankontre avèk mwen. Jak sanble te fè menm priyè a, paske nan kèlke jou, Jak di Ania, nan 2 mwa, m ap rantre, m ap vin wè w. Ania di, se vre cheri, nan 2 mwa, w ap rantre, w ap vin wè m? Jak di wi. Nan 2 mwa, m ap rantre, m ap vin wè w. Ania kòmanse viv sa yo rele yon kont de fe.